Pandan Senyè a ban nou chans, chak jou nou leve, n ap respire, n ap manje, n ap bwè a. Ann mete Kris nan tout sa n ap fè. Ann mete Kris nan tout sa, ann deside Kris, ann wè Kris, ann tande Kris, ann koute Kris. You know, kòmsi, ann met Kris anndan nou, nan tout sa nou ap fè, paske nou pa konn ni ki jou, ni ki lè l ap vini. And then we have to be ready. Nou dwe pare. E pa prepare non. Nou dwe pare lè l vini pou l al ansanm avè nou. Si n bezwen tande son twonpèt sa, nou bezwen pare. Salut guys. Mes amours, salut, salut, salut. Se bon m pran ti tan sa pou mwen salye nou tout ki abòne avèk chanèl lan. E nou tout, chak lè m lage yon videyo ki toujou fè efò nou gade videyo. So, mèsi bokou, bokou, bokou. E a ou menm tou ki poko abòne, please, w ap gade m kounya la, fè l pou nou, ban nou yon like. Lè w ban nou yon like, ou fè YouTube konnen ke then yes, ou apresye content sa yo, then y ap kontinye voye yo ba ou. Depi se moun k ap gade kòmsi ki enterese avèk domèn espirityèl, ok? David di li prefere fè yon jou kay Senyè a ke l fè 1000 yon lòt kote. My goodness. Yon jou kay Senyè a. Li prefere fè yon jou ke l fè 1000. Ou konprann? Ki vle di ke den rete kay Senyè a, kite se yon grenn pawòl ou pran, l ap benefisye w ke si ke ou t ap, I don't know, fè lòt bagay. But si w enterese avèk content espirityèl yo, please, pa neglije, w ap jwenn, w ap jwenn, w ap jwenn konsèy. Mwen m pa vin preche. M toujou di sa, m pa yon salmist, m pa yon evanjelis, m pa vin nan bagay sa yo. You know, just yon senp sèvant de Dieu. Ke Senyè a fè gras, Senyè a enspire l, ouvri zye m sou li an, then m ta renmen share li ansanm avèk nou. Paske se sèlman nou menm ki nan k ap lite pou syèl. So m santi sa vrèman kapab ede nou, ankourajman sa yo, paske se pasaje nou ye sou tè sa. Nou pa vini pou nou rete. Ou konprann? Nou pa vini pou nou rete, pase n ap pase. So pandan n ap pase a, nou dwe prepare. Nou dwe fè tout sa ki depann de nou menm, tout aranjman nou kapab fè. Ou konprann? Pou nou mennen yon vi ki prepare. Yon vi ki prepare. E mari mwen te di yon, e pa mwen te di sa non, m t ap li yon kòmantè ke mari m te fè anba yon videyo mwen, e ban m just li li pou nou. Mari m te di, e m ap quote, whatever sa, egzakteman sa l te di a, e sa m ap di tou. Se m se m pran plim mwen, m ekri l menm, jis m pa vle manke anyen. So, li di, mete nou prè, paske Jezi p ap vin chèche moun k ap prepare, men se moun ki prè. Ok? So, mete nou prè, paske Jezi p ap vin chèche moun k ap prepare. Se nan preparasyon an ou ye, ou deja rete. Ki di ke ou dwe prè. Ou dwe prè. E lè m li kòmantè lan, mesye, m wè, wow. E then se egzakteman sou sa ke nou pral pale jodi an la. Preparasyon. Ok? Preparasyon. Senyè a te bay 3 parabòl avèk mesye yo. Se nan Matye 25, le vèsè 1 a 13. Ok, Matye 25, vèsè 1 a 13. Ou menm ki gen Bib ou, ou ka toujou pran Bib ou ansanm avèk nou, ou ka ouvri, ou ka fè lekti sa pou tèt pa w. M pa kwè m ap gen tan. M pa vle twò prese tou. Men m gentan nan 7 minit. Wow. Ok. So, Senyè ki bay parabòl wayòm nan. Li di, men kisa, men a kisa wayòm nan sanble. Ok? Men a kisa wayòm nan sanble. So, li rale 10 vyèj yo. Nou konnen 10 vyèj yo, n ap kategorize yo nan nou menm ki nan mond lan. Ok? Nou menm, kòmsi, lè m di nou menm nou nan mond lan, ki vle di kretyen yo. Ok? Kretyen yo. Kretyen yo. Ki sou tè sa. Kretyen yo. So, nou, se nou menm ki se vyèj yo. And then, la marye a, se moun k ap vini epou an, ki se Kris. M ap tou ba w kèk ti detay, m pa ka ale sou tout pasaj la, nou p ap gen tan vre. Nou p ap gen tan. Men m ap just pran yon ti bagay pou. So, saj yo, nan 10 vyèj yo, saj yo se moun ki non sèlman prepare, men ki rete prè. Ok? Pandan y ap prepare a, men yo toujou prè. Se kòmsi m ta di w moun sa yo, yo pa janm fin sanktifye. Yo pa janm fin, kòman m te ka di sa, you know, yo pa janm fin fè netwayaj anndan yo. Yo pa janm fin, kòmsi, an en mo, yo pa janm bouke. Pandan ke y ap rete tann Kris lan, then pou y ap mete lavi yo plis, ou konprann, rejenere, rejenere, rejenere. Men, 10 fòl yo, senk fòl yo, eskize, yo plis tankou moun, kòmsi m ta di w, yo la, ok, jodi an la yo pare, den se yo pa pare. Oubyen maten an la yo te pare, di sans pou aswè rive den yo gentan pa pare. So se kalite moun sa yo, y ap pale de senk ki, ou konprann, ki nan kategori senk fòl sa yo. Se moun sa yo. Kòmsi moun, jodi a yo prè, pa panse ke si yo prè jodi a, den se yo panse Kris vini yo prale. Ou konprann? Moun sa yo se moun, kòmsi m ta di w, nou ta fin di nan mo, m pa konnen, tonbe leve. On jou yo cho, on jou yo frèt. Ki vle di ke yo pa gen yon balans. Jan m te di nou deja, pou saj yo, sa yo se moun ki konstaman la, kontinyèlman ap mennen yon vi ki sanktifye. Kontinyèlman, y ap mennen yon vi ki rejenere. Kontinyèlman, yo rete nan pye Kris. Kontinyèlman, kontinyèlman, kontinyèlman. So, si w li istwa parabòl nan Matye 25, vèsè 1 a 13 lan, w ap wè nan 10 medam sa yo, senk ladan yo, non sèlman yo pote lanp yo ki te gentan gen gaz, yo pote gaz an rezèv. Oubyen tou ki te gentan gen lwil, yo pote lwil toujou an rezèv. Tandiske lòt senk yo, yo menm, yo te gen lanp vre. Lanp yo te gen lwil ladan yo, men yo pa t pote lwil an rezèv. Se kounye a y al kote lòt senk yo pou y al mande ti lwil ankò. Ankò, nan pèseverans senk saj yo, yo konnen yo pa ka pran chans sa pou y al anba nan sa yo genyen an. Paske yo rele depi epou ap vini, epou a poko rive sou yo. Yo pa konnen si epou a p ap tade toujou. Yo pa konnen èske, ou konprann? Kòmsi yo pa konnen kisa k ap vini. Toujou yo di non, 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 nou p ap ka pran chans al ba ou l. Al ba ou nan sa nou gen yo, nou p ap kapab. Tanke mèt la poko vini an, tanke epou a poko vini an, al achte kote ou konnen yo konn vann yo. Mezanmi mwe, Jezi. Ebyen, kisa yo te fè? Yo leve vre, y al achte. Dèyè do yo. Pandan y al achte, pandan y al fè reparasyon, y al chache, ou konprann, aranje lwil nan lanp yo. Chache met ase lwil nan lanp yo, and then Kris vini. Epou a vini. Then lè epou a vini, kisa w konnen k pase? Li pa jwenn yo. Rezon, y al achte lwil. Ki di ke yo te toujou nan etap preparasyon an toujou. Yo pa t janm pare. Yo te nan etap preparasyon an toujou, yo pa t janm pare. Ban m li quote mari m te ekri anba paj mwen an ankò. Mari m di, Mete nou prè paske Jezi p ap vin chache moun k ap prepare, men se moun ki prè l ap vin chèche. Ok? Se moun ki prè l ap vin chèche. Isi a l ap vin dèyè moun ki prepare, sa te ka di, oh, kòm y al dèyè lwil, ban m ret tann yo. Sa pa ret tann yo non. Senyè a pa vin chache moun k ap prepare. L ap vin chache moun ki prè. Se sa k fè nou dwe prè. Nou dwe prè. Nan tout sa k ap pase nan mond lan la. Jan mond lan prale a la. Jan mond lan ap vire la. Jan virus sa ki deyò a la, COVID-19 sa vini pou l retire moun sou tè sa. Valè, valè moun. ki mouri nan tout peyi. Kit nou te mouri nan virus la. Kit Kris te tounen nou pa pare, e sanse menm bagay. An en mo, nou dwe toujou prè. M ap di sa toujou. M remake moun pa fè ka avè levanjil. Se toujou yon faible reste. E toujou yon faible reste. Mwen menm mwen dakò. E m di Bondye mèsi dèske li kite m nan faible reste lan e m vle toujou rete nan faible reste la. M toujou. Kite menm lè tout 100 milyon moun pa ta deside. Li te se pami 500 sa pou m ye a. Nou sonje Oh Jezi papa, ki moun sa ki ta pral mennen konba? M pa konn si se Jedeyon ki ta pral mennen yon konba, Senyè a fè l retire valè moun. Ou se, w ap sezi pou w avèk ki valè moun Senyè a. M kwè te afè de 300 oubyen 500 moun. M ap chache l pou nou, m ap mete l nan screen nan pou nou guys. Ki valè konbyen moun Senyè a fè al nan konba? Rezon, lòt moun yo pa t pare. Yo pa t prè. Men ki Senyè a te se di kwè ke al bò rivyè avè yo. Al fè yo bwè dlo. Lè yo rive bò dlo, hey, Jezi! Depi se moun ou wè ki met jenou yo atè pou yo bwè dlo a. Cut them, retire yo. Men depi se moun ou konnen, se men yo konsa. Konsa fè, yo aji an sòlda. Se sòlda yo ye. Se mete yo nan fason ke si atak ta vini kouna yo tou pare. Si ènmi ta vini pa dèyè do yo la, san ni vire la, pran afè yo la, epi tou, ou konprann? Mennen batay la. Men si w sou jenou, distans pou retire kò sou jenou, di m non. Ou gentan plat. Senyè wè moun sa yo, se bri yo pral fè, se bri sapat yo pral fè, and then li di non, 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 Gédéon, mwen te tire moun sa yo. Li tire moun sa yo. Mezanmi, nou dwe prè. Ok? Senyè a ban nou yon chans tou. M sonje dèzane, Senyè a te ban mwen pèsonèlman yon list ki plen yon pakèt bagay ladan. E Senyè a di m konsa, chak jou ou leve m vle w konnen se yon chans mwen ba ou pou bagay sa yo. Chak jou m leve wi, se yon chans li ban mwen pou m regle lis la. Men longè lis la. You know, ki vle di, guys, Senyè a vrèman bezwen nou prè. Li ban nou tan pou nou prepare nou. Pandan w ap prepare w la, mete w prè. Pa prepare w konsi nan di w, konsi m vin legliz jodi a, men m konnen a, m konnen m poko prè. Oubyen tou, m vin ap chante, m fè tout sa m gen pou m fè, men m still konnen m poko prè. Senyè a pa bezwen sa, paske ou pa konn kilè l ap vini. E dèske nou pa konn kilè l ap vini an, wi. E sa fè nou dwe mete nou prè, paske nou pa konnen kilè l ap vini. Dènye vèsè a, e sa l di, wi. Veillez donc, puisque vous ne savez ni le jour, ni l'heure. Nou pa konn ane a, nou pa konn jou a, nou pa konn è de tan, nou pa konn mwa a, nou pa konn anyen. Li pa menm bay ane menm. Li di jou a, jou a, jou ou wè a menm. Ou pa konn ki jou l ap ye, e ou pa konn ki è l ap ye. Nan ki lè nan jou sa a. E l di de moun k ap travay ansanm, youn prale, youn ap rete. De moun sou menm kabann, youn prale, youn ap rete. Ki di ke youn pare, youn pa pare. Silvouplè, mes amours, an nou fè efò nou pou nou prè. Ok? Pou nou prè. Nou bezwen prè. Nou bezwen prè. Ok? Nou bezwen prè. Ban m li quote la ankò. Mete nou prè. Paske Jezi p ap vin chache moun k ap prepare. Men se moun ki prè. Jezi pa vin chache moun k ap prepare, men se moun ki prè l ap vin chache. So, sa se premye aspè a pou montre w ke vi espirityèl ou depann de ou menm. Li pa depann de ki ke se swa moun nan. Ok? Se pa moun nan k ap vin, e pa moun k ap vin jere vi espirityèl pou ou. Sa fè lè yo mande medam yo lwil lan, li pa, yo pa bay li. Sa e responsablite pa w. Sa se devwa w, sa se bagay ou menm ou dwe fè pou tèt ou. Moun pa responsab sa. Ok? So, istwa 10 vyèj la, li anseye nou ke chak moun responsab pou pwòp kondisyon espirityèl li. Se sa. Matye 25, 1 a 13, les 10 vierges. Gen plis bagay toujou, nou konnen. E just yon, ou konprann, yon ti clip, yon ti bout videyo, e pa kòmsi m ta di w m gen 1 è de tan devan mwen, you know, then, gen bagay toujou. Men sa ki pi enpòtan, se preparasyon an. Ki di ke vi espirityèl ou depann de ou menm pou jere sa. Pou chache grandi nan Kris, pou chache prepare ou nan Kris. E pa moun ka vin fè l pou ou. Moun pa ka vin ba w ti kal gras. Moun pa ka vin ba w ti kal Sentespri. Moun pa ka fè sa. Sa revyen a ou menm pou chache Bondye ou met anndan ou pou fè levanjil pou al nan syèl. Ok? Pou nou mennen yon vi ki prè. Twonpèt la sone aswè a la, then m se babay. Goodbye peche. Ou pap janm wè m ankò. Maladi, lanmò, ou pap janm wè m ankò. Lè a rive, m ale nan syèl kote Bondye. Kote m pral rete pou letan, pou letènite, something like that. Ok? Ann nou fè efò pou nou fè levanjil, pou n al nan syèl. Mezanmi, gen yon syèl pou nou bezwen ganye, wi. M konnen nou ka pa kwè l. Nou plis prefere nan plezi. Plezi plis enterese nou ke pawòl Kris. Pawòl Kris pa vle di anyen pou nou kounye a. Nou mèt fè sa nou vle, di sa nou vle, pale sa nou vle, panse sa nou vle, di sa nou vle, kòmsi m ta di nou se mèt lavi nou. Nou konn kilè lavi nou ap fini. Pa gen moun ki konn kilè lavi yo ap fini. Pèsòn. Pa gen moun ki konn sa. E m garanti w, si nou te konn sa, monchè, bon, nou pa konnen n ap viv konsa. Tankou egare, tankou fòl, tankou moun ki pa konn anyen, ki pa gen espwa, pa gen esperans. E si nou te konn kilè nou prale menm? Nou t ap gaye plis toujou. Ke Senyè a fè nou gras, ke Senyè a ouvri zye nou, ke Senyè a ouvri konpreyansyon espirityèl nou, ke Senyè a ouvri antandman espirityèl nou, e ke l ka fè nou gras, nou kapab konprann tout sa k ap di la. Tout sa k ap di la. E Matye 25 la, son chapit pou ta li, pou ta li, pou ta medite, priye, priye, pou mande Bondye gras, pou l ouvri zye w, and then pou lè retou l la fè pou l ap vini, oubyen pou lè ou ta mouri, paske ou pa konn ki lè w ap mouri, ou konn ki laj ou genyen kounya la, ou pa konn konbyen ou rete. E mwen k di w, ou pa konn konbyen ou rete. Mwen, m konn ki laj mwen genyen la. M konn laj pitit mwen, m konn laj mari m, m konn laj sè m, frè m yo, m konn laj yo. Men mwen m pa konn kilè yo youn prale. M pa konn kilè nou youn prale, fò m mete nan men mwen menm tou m pa konn kilè m prale. Sa fè m bezwen prepare m. M ka sòti la m pa antre. M fon aksidan, m pa antre. Ou konprann? Yo ka fè maladi a la, epi tou, you know, m pa deyò, bon di Bondye mèsi, m te fè maladi a, bon m deyò. M te fè, pitit mwen te fè li, bon nou deyò, o non de Jezi. Nou deyò. Konsa tou, sa te ka pi mal. Sa te ka pi mal. Sa te ka pi mal. You know, so ann fè tout mwayen, tout sa k depann de nou menm, pou nou fè levanjil, pou n al nan syèl. Pa pè Senyè a, mwen renmen nou anpil, pa bliye abòne avèk chanèl la, silvouplè, kèlkeswa moun k gad chanèl la, please pa bliye abòne, like, kòmante, and then menm share li avèk kèlkeswa zanmi ke ou genyen, share li pou mwen silvouplè, e m garanti w ou p ap regrèt, ou p ap regrèt, ou p ap regrèt, e nou ka pale plis de domèn sa yo, kesyon ke ou ta genyen, kèlkeswa fòm li ta ye a, ou mèt fè nou konnen, then depi Senyè a ta fè gras, then n ap ka pale ansanm avèk ou. Rete ak lapè Senyè a, mwen renmen nou anpil. Bye bye. Love you guys.